m pa pral fè kòmantè sou yon sitwayen yo arete. Nou kab petèt pale de motif arestasyon an. Jiskaprezan, se moun k ap pale. Yo di l gen pou l parèt devan yon enstans de jistis le 31 jiyè. E nou menm nan GRE, se tann n ap tann konparisyon sa fèt. Paske lè konparisyon fèt, moun ki arete l yo ap oblije di poukisa yo arete l. Donk se lè sa n ap gen yon pozisyon de la jistis amerikèn sou eksplikatif arestasyon an. Donk ann atandan ke sitiyasyon sa rive, nou p ap emèt opinyon. Men èske nou konsidere arestasyon an kòm yon arestasyon ki abitrè? M pa kab mete etikèt sou li. Mwen di w, li gen pou l parèt devan yon jij. Lè l parèt devan jij la, jij la ap di de kisa yo akize l. E se lè sa a l ap gen mwayen pou l kab monte defans li. Apati de se moman, n ap konnen yon pozisyonman ofisyèl moun ki arete l yo poukisa. Mentnan, ann soti nan deyò sa k ap pase Ozetazini, arestasyon an. Reginald Boulos se yon moun ki toujou pran pozisyon piblik ann Ayiti. Li di li konn kolabore avèk Ti Oungan, avèk ki lòt moun ke nou konnen ki de moun ki nan gang koni. E li toujou di ke se son des agents sociaux ke yo ye. Donk, m pa kwè se arestasyon nan ki vin ba nou yon enfòmasyon sou rapò l avèk de moun ki konn nan gang ann Ayiti. Men, gen de enfòmasyon ki ta fè konprann ke gen lyen ant MTV, Mouvman Twazyèm Vwa, avèk GRE. Èske nou byen akò? Mouvman Twazyèm Vwa? Wi. Avèk kisa? Avèk GRE. A kèl nivo? Ann di akò politik, chita sou menm tab. Non, nou pa janm gen okenn akò politik avèk MTV. Non. Donk, ann nou di sa se yon enfòmasyon ke nou demanti. Mwen, nou pa gen relasyon avèk MTV antan ke pati politik. Antouka, GRE, ou pale. Non, la repons se non. Men ou menm pèsonèlman, ou gen rapò pèsonèl avèk Reginald Boulos? Non. M pa gen rapò avèk, m pa janm gen rapò avèk Reginald Boulos. M gen pitit Reginald Boulos ki te nan menm lekòl avèk pitit pa m. E kote ki te kab gen de relasyon ant timoun yo. Men mwen menm a Reginald Boulos, nou pa janm gen relasyon. E pa yon moun m janm rankontre, al nan biwo l oubyen bagay konsa, non. Ann nou pran sou nivo nasyonal, kisa arestasyon sa a ka pote pou nou nan peyi a depi? Padon? Kisa arestasyon sa a ka pote pou nou depi pa rapò avèk kriz ke nou. K ap pote pou nou? Wi. Èske nou kapab di ke se yon sijè ki pa konsène nou ditou, men ki konsène. Men m pa wè sans sijè a. M pa wè poukisa yo arete Reginald Boulos, sa fè yon sansasyon. Yo te gen dwa arete Reginald Boulos ann Ayiti. Paske bagay Reginald Boulos avèk relasyon moun sa yo, se pa de bagay kache yo ye. Se tout lajounen si w ap koute yon nèg tankou Babekyou, l toujou ap rakonte w relasyon l gen avèk Reginald Boulos. Reginald Boulos li menm, li konn ap pran lapawòl an piblik, li konn ap pale li menm de Ti Oungan, ki jan de relasyon ke l gen avè l. Ò, tout moun konnen Ti Oungan se te yon chèf de bann nan Site Solèy. Li menm li te toujou di se de moun k ap fè sosyal, oubyen se de moun, m pa wè poukisa sa fè yon evènman oubyen se yon bagay patikilye, m pa wè. Donk ou twouve ke se yon bagay kòmsi li pa ni benefik, Se yon bagay banal, men benefis nan kisa? Si Ayiti te nòmal, yo te fèt pou arete Reginald Boulos ann Ayiti. Si Ayiti te nòmal. Donk m pa wè pou yon moun ki pran responsabilite l gen relasyon avèk de moun ki nan gang, epi pou n fè de evènman, gen anpil moun la ann Ayiti kounye a ki an afè avèk gang. Gen menm de moun ki ann Ayiti jodi a an afè avèk gang kont volonte yo. W ap gade twa ka moun k ap fè komès, twa ka moun ki gen pwodui k ap gen kòmann, ki gen konntenè ap rantre, yo pa pase nan pòs peyaj yo, yo peye gang yo. Donk mentnan nou gen yon Leta ki likefye, yon Leta ki soti nan wòl li, epi tout moun ap degaje yo pou yo siviv jan yo konnen. Pa egzanp, yon moun ki monte nan otobis, depi w monte nan otobis la, ou pa peye plis kòb, e ou konnen nan kòb ou bay la, chofè a pral bay nèg k ap fè resèt yo sou wout la. Donk, n ap kotize pou n peye gang. Mentnan, èske ou kab akize moun nan ki bay plis kòb pou yo kab bay moun k ap fè peyaj yo nan wout la kòb la, ou akize l nan konplisite avèk gang? Non. Y a Leta ki pa fè travay li. Gon pil moun menm nan sektè dèzafè a ki jodi a pou konntenè yo, pou kamyon machandiz yo k ap pase pou yo pa vòlè yo, ki nan bay gang kòb. Ou kab al arete moun sa w di ke w arete l paske l ap bay gang kòb. Wi, li fè l. Paske l nan yon sitiyasyon de survie, paske Leta gon travay pou l te fè pou gang nan pa t la ke Leta a pa fè. Donk, olye moun nan peye Leta taks sa, donk se bandi a l bay kòb la, donk ou pral arete moun sa, ou di l e ke li nan relasyon avèk gang. Donk, fò n pran bagay yo, mete yo nan plas yo. Jan Leta dekonstonbri a, li gen dwa mete nenpòt ki sitwayen pou l siviv, gen relasyon avèk yon moun k ap fè dè zaksyon gangstè. An nou di, Claude, eklere nou sou pwen sa. Non kad de depòtasyon de Reginald Boulos, kisa Leta an plas ta sipoze fè? Admettons ke se ta depòte l an Ayiti, kisa Leta santral ta sipoze fè? Nou di nan sa ki lojik la. Bon, m pa tèlman kwè kounye a pou n ta pran Reginald Boulos pou n fè de l yon sijè nasyonal. M pa wè. M pa wè. M pa wè. Bagay Reginald, ke yo kab repwoche Reginald Boulos yo, li menm li konn di yo an Ayiti a bouch li. Donk, m pa kwè paske yo arete l Ozetazini kounye a l vin yon evènman. Anpil moun ap poze sa. Bon, m pa wè. Depi premye moun ki pale bay afè kou de kasasyon an Ayiti, se lè GRE pran pozisyon le 11 mas 2024, lè yo pral reyini nan caricom pou yo fè, pou yo monte CPT a. Mwen te di yo non a lentèn, e nou te tèlman konvenki, nou te tèlman konvenki sou pozisyonman nou an ke nou te pran pozisyon piblik pou n di li pa nòmal pou n al pran 9 moun mete pou a la prezidans pou dirije peyi a, se a la kou de kasasyon pou yo ta ale. Depi le 11 mas 2024, e lè nou te fin pran, lè nou te pran pozisyon piblik la, se lè nou te fin pale avèk moun kolektif yo, wi. Nou di yo non. Mentnan nou nan yon gwoup ki gen anviwon 7 a 8 pati politik. Yo gen yon desizyon yo anvi pran. Mwen menm mwen pran yon pozisyon ki kontrè a pozisyon majorite a. Donk m admèt mwen minoritè. Pwen. Men nou kòm mwen te di nou, se pa paske m minoritè nan yon gwoup, menm kote a m soti pou m kraze gwoup la oubyen m pran pozisyon piblik kont gwoup la. Menm kounye a la, anvan ou wè ke m te ale nan fowòm ki t ap òganize a, nou te di moun nan kolektif yo ke nou te di nou sa depi 1 an, nou wè rezilta a, jodi a ankò pozisyon GRE, se ke li p ap bay patisipasyon nan solisyon ot ke ale nan kou de kasasyon chwazi yon prezidan. E se yon priz de pozisyon piblik ke m te fè. Men anvan m fè priz de pozisyon piblik la, mwen pale avèk moun nan kolektif yo. Mentnan, yo menm yo sou pozisyon sa tou. Gen ki sou pozisyon depi yn ane, yo monte plizyè gwoup, yo fè plizyè reyinyon, gen plizyè lòt moun ki vin pran pozisyon piblik sou sijè a. Donk, yo envite mwen paske nou nan yon konjonksyon dide sou yon sijè piblik e nasyonal. E m reponn a envitasyon an. E m pral fè plis ke reponn a envitasyon an. Sa vle di? Nou pral fè plis. Mwen pral fè plis ke sa w te wè a, ke priz de pozisyon piblik la. Paske se yon ide, fò w konstwi l. Gon pil moun ki otou de ide a. Chak fwa gon ide, ou gen tandans pou gen, pou menm kote a pou gen plizyè branch. Donk gen nesesite pou gen yon inite ki monte otou de ide a pou ba l fòs e pou kab pran dè dispozisyon pou kab rive a miz an aplikasyon l. E m ta renmen konnen èske anvan w te antre nan fowòm nan, èske w te poze kesyon le ki? Le ki? Gon pwoblèm. Etan done ke gen 8 pati ki, anviwon 8 pati e menm plis, ki fè yon fowòm, èske chak grenn pati sa yo pa gen yon jij ke yo gentan gen nan malèt yo? Men se dwa yo, yo gen dwa. Yo gen dwa gen ide sou moun. Donk la se menm pwoblèm nan ki pral genyen. Men pa fòseman, yo gen dwa, yo gen dwa gon ide. Yo gen dwa gon moun nan tèt yo. Donk m pa kab panse n ap devlope yon ide, epi m di ke m pa gen pèsonn nan tèt mwen. Se yon dwa yo genyen. Mentnan, menm si yo panse a 10 moun diferan, enben fòk gen kondisyon pou reyini yon kote pou yo kab rive a yon desizyon initè. Ou pa panse ke sa ka toujou pèmèt ke nou twouve nou nan yon kolèj prezidansyèl ankò? Non, ou pa kab gon kolèj prezidansyèl. Tout moun di w yon jij a la kou de kasasyon. Yo pa di pou y al pran 9 jij, pou y al pran plizyè jij, non. Mwen menm, pozisyon pa m, analiz pa m, kèlkeswa jan. Paske si w di yon kolèj prezidansyèl ankò, ke w vle ke w pa vle, li pral tounen yon CPT. Donk, kèlkeswa moun, e m te nan yon reyinyon avèk nan kolektif la. Ki gen plizyè, pa egzanp, nan kolektif la, gen 3 pwopozisyon ke yo genyen ke n ap diskite. N ap diskite otou de yo. Men lè m di yo, kèlkeswa jan nou ta fè yon bagay ki ta gen yon kolèj, menm si se 3 moun li genyen, paske gen yon pil pawòl konsa k ap pale, pèp la pral rele l CPT e jou yo rele l CPT a, l ap kraze. Kèlkeswa jan ide a te kab bon, kèlkeswa jan moun yo yo menm yo te kab bon. Paske gen yon fotografi ki rantre nan tèt moun yo ke CPT a c'est une mauvaise chose. Donk pa gen okenn ka pou rive avèk yon kolèj prezidansyèl ankò. Ok, men kounye a nou di, sa se yon premye preokipasyon. Gon dezyèm preokipasyon. Nou pa sèl fowòm ki ap pwone mouvman pou lakou de kasasyon. An nou di gen opozisyon pliryèl la tou, ki gen nan tèt li Jean Joseph e plizyè lòt pati politik ki ap pwone sa. Èske gen yon chita ki pale antre pati opozisyon ki demen la pral gen menm fowòm sou menm koze lakou de kasasyon sa, avèk nou menm ki fè fowòm sa deja? Èske gen yon chita pale? Mais c'est ce que je viens de te dire. M sot di w sa wi. Mwen di w sou ide sa gen plizyè moun ki gen menm ide a. Donk fòk nou reyini kondisyon pou nou reyini le plis de moun posib otou de ide sa. Pa egzanp mwen menm gen de moun kèlkeswa jan mwen nan yon bagay politik ki piblik avèk yo, depi yo rantre la mwen menm sòti la. Donk ou gen moun ou pap chita avè yo? Wi, wi, se klè. Se klè. Non, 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 non. Non, m pa gen okenn, non, m pa kab fè sa. Gen de moun, mwen gen ase, mwen fè sifizaman deksperyans. Yo menm yo fè sifizaman deksperyans. Kankou gen moun ki pap chita avè m non pli. E kankou gen moun, pa egzanp, depi y ap regle yon bagay politik, yo wè m antre, y ap sòti. E se totalman, pa egzanp, yè ou wè, te gen yon fowòm politik ki te fèt, ki te gen anpil pati politik. Ou te wè m te ladan l? Non. Paske yo pa t envite m.